Madanm mwen fè manje la, mesye. Genlè ti patnè sa k toujou ap mande nan kwen an. Ban m al chèche l. Mwen menm m ap fè misye benyen, epi m fè l manje avè m. Pase lavi a ou pa janm konnen men. Mande l, mwen si pa ban m ti manje. M pa dakò pase nan zòn sa yo. Zòn sa yo e sèl mwen ki ka gen dwa pase la, paske konnen toujou gen bèy k ap regle la nan zòn sa yo. Sa pa anyen jis w ap pase nan zòn nan la, se pa yon bagay. Ou te anvi wè m oubyen? Sa bèl. Ban m akolad nan cheri. Sa w fè maten konsa? Non, travay, m travay. Mwen menm m t ap travay wi, so m pa gen twòp may travay paske bòs la te rele m la m te di m p ap ka parèt. Ou konprann? Ou konn bon rive yon bon jan pou nan lari a. Ou konnen fò w ap brase, bon m ap brase. Oh cheri bon, ah pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, ou fè m nève, pa fè m sa, ou konn m toujou, pa fè m sa cheri. Pa fè m sa. Ou gen gran paran. Ou gen moun fou, M pa lwen, m pa lwen. Sa w gen menn, sa w gen, pa mwen menm tou. E aprè m pase la ou te, ou t ap mande. Mwen menm? Ou t ap mande epi. Ah gen frekan. Madanm mwen ap fè manje. Gad vizaj mwen, gade m. Madanm mwen ap fè manje, m panse l t ap bon m te vin chèche w. Nan men, ki jan nou menm granmoun Ayiti sa, ki nou fè frekan konsa? So, sa vle di, tout kòb m t ap ba w yo pou granmesi. Tout kòb ou t ap, mwen menm, gad vizaj mwen, ou pa pi, pi. Ou t ap mande cheri. Mwen menm, mwen m ap mande cheri. Gade m pou wè ameriken, cheri. Bon, m pase la, m pase la, pandan 2 fwa m pase m mete kòb nan kabare w. Se pa mwen. Ou gen lè. Non, frè m. Non. Kalanbè. M pa konprann. Cheri pou rive cheri a. Mesye a pa sanble yon moun ki fou. Yo, Ayisyen sa yo konsa yo ye. Mesye a gen rad sou li, mesye ap mache zòn nan. Ou pa konn pa Ayisyen. Non mesye a pa fou. E sa fè, ou pa janm vle m pase nan zòn nan la, epi ou te ka vin kenbe la pou w ap vin mande. Cheri, konprann mwen pa vre. Nèg la konn vye chemiz flè sou li kwè se kabrit ki pral manje l. Mesye a pa sanble yon moun. Ekoute, pase pa pale avè m tande. Baby. Pa manyen. Damn man. Nèg ayisyen sa yo menm mesye gwo pwoblèm wi.